Mezanmi, m ap lage mesaj sa, mesaj sa pou tout moun k ap tande l, tout moun k ap tande mesaj sa. M gen èvè kote a k ap tande mesaj sa, mezanmi, m ap lage mesaj sa. An palan de Ti Mepri ki anonse ke l ap vin goumen avèk nou menm nèg Savyen ankò. Ti Mepri, w a chonje, w a chonje ou menm ankò ki te rele sou radyo, ou te di ou te chita pale a Odma. Se pa anyen ou te di prezidan an. Ou te di prezidan an, w apèsi ke nèg dèyè yo vle moute sou tout tè ki Jan Deni yo kounya. Se pa sa an palan de dlo ak lagè a. Ou te vin pale ansanm avè nou pou nou koupe dlo a. Ti Mepri, nou p ap koupe dlo a. Nou p ap fè bagay sa. Nou p ap koupe dlo a menm. Nou p ap lage pèp dèyè a, jan nou te lage yo nan grangou deja, nou p ap lage yo ankò. Paske nou wè, nou wè ke tout sa, tout soufri pèp la ap soufri a, se yo ki fè l ap soufri. Pandan ke w ap pale, w ap pale Jako, ou pale de Jako, anba, Moje, tout zòn sa yo. Zòn sa yo te plen moun, Ti Mepri. Zòn sa yo te gen yon pakèt moun ladan yo, pakèt moun ki t ap sikile nan zòn sa yo. E moun sa yo, se moun sa yo, sa nou te konn fè pou yo, se respè nou te konn ba yo. Al ba yo sekirite. Sot lakay nou, pran machin nou, desann anba, fè bout jounen, fè bout nwit. Apre sa, nou monte lakay nou. Achte byè ba yo. An palan de Negriyèl, Jude Mackenzie k ap pale. Tout moun konn sa deja. Depi yon moun tande vwa sa, yo konn se Jude Mackenzie k ap pale. An palan de Negriyèl lakay ou, m al Negriyèl lakay ou, m al tchip lakay ou. Bay tout ti jèn lakay ou plezi, achte byè, tchip ansanm avè yo, Ti Mepri. Moun sa pa t nan pwoblèm, moun sa pa t nan pwoblèm anyen. Moun sa pa t janm nan pwoblèm. E moun sa yo, m panse ke moun yo wè tout sa k ap pase yo a. Se paske moun yo konnen ke ou gen zam nan men w, moun yo pè pale, gon seri bagay yo pè di yo, paske depi yo di yo vre, yo p ap nan reyalite pa w la, se tiye yo pral dèyè tiye yo. Ou wè sa m di w la? Yo oblije rete, yo pran de je yo kanpe, y ap gade, ou wè sa m di w? De je yo kale, y ap gade tout sa w ap fè yo. Men se pa kontan yo kontan. Se pa nou menm, pèp la k nan pwoblèm nan, e pa nou ki mete yo nan pwoblèm. Se pa nou menm ki mete yo nan pwoblèm. An palan de goumen, ou di w ap vin goumen an, Ti Mepri, nou menm, nou menm nou prè pou goumen nou menm. Pandan m ap pale avè w la, la ou mèt te atake kounye a la n ap goumen avè w. E m panse goumen sa k ap fèt la la, se pa gran larann k ap fè l. M panse ke chak sòlda, m panse chak gran sòlda nan baz la ap pran yon elèv dèyè l, l ap di al goumen. An palan dèyè do jeneral Luckson, m ap pran tèt mwen an premye nan do jeneral Luckson, Ti Mepri. Nan dèyè do, nan do nou twòp, n ap pase, n ap pran Golyat. Ou tande sa m ap di w la, n ap pran Golyat. Nan chak dèyè jwè, nan chak dèyè an tèt yo, n ap pase, n ap pran 4 jwè, Ti Mepri, pou n al fè goumen an ansanm avè w. Ou wè nèg sa yo, n ap mete yo chita. Nèg sa yo gentan fè elèv. Nèg sa yo fè elèv pou yo poze may yo e pou elèv ap goumen. Ou wè sa m di w, Mepri? Nou menm nou prè, nou menm nou prè pou goumen. Fin mete pèp la, ou fin pale ansanm avè nou. Nou di w nou p ap koupe dlo, nou p ap koupe dlo, nou p ap lage grangou a ankò. Nou p ap koupe dlo a. Ou fin pale ansanm avè nou, ke ou di nou konsa, ou pale a Odma, ou di Odma, jan w wè bagay la ye dèyè a la, bagay la kòmanse, bagay la rive nan yon nivel dèyè a la, bagay la depase. Level la depase dèyè a. Ou pale a Odma jis pou nou koupe dlo a. Nou di nou p ap koupe dlo a. Paske nou pa koupe dlo a, w anonse nou goumen. Enben pa gen pwoblèm, Ti Mepri. Pa gen pwoblèm, nou menm, nou prè. Nou prè pou nou goumen. E nou prè tou, nou prè tou sa k, lit sa k kòmanse a, nou prè pou nou fini avè l. E n ap fini avè l kanmenm, Ti Mepri. Paske nou konnen, nou gentan konnen kanmenm. Nou gentan konnen kanmenm, fò w vini. Fò w vin jwenn nou kanmenm, Mepri. Fò w vin jwenn nou. Paske bitasyon an bezwen w menm. Bitasyon an, yo, bitasyon an gentan bezwen w frè. Paske bitasyon an wè tout pwoblèm sa w ap mete a, ou rive nan yon lè la baz, pou bay tout moun lapè baz. Ou wè sa m di w, ou rive nan yon lè la baz, pou nou pran w, pou nou mete w chita, pou n ap wè tout, wè tout vye mesaj ou lage, odyo, n ap tande yo Mepri. N ap fè w tande tout, e n ap pran w tou vivan baz. Tou vivan n ap pran w, tou vivan n ap pran w, n ap pran w, n ap pran w vin nan kafou Savyen avè w, pase ti trè avè w. Mete w chita pou kòmanse gade, pou kòmanse tande odyo, vye tenten w t ap fè, tout bagay ou t ap di yo, n ap fè w tande tout nèt anvan nou tchwe w. Wi. Ay nou menm, paske nou menm, nou menm, jan nou mete nou nan trankilite nou an nou menm, nou poze nou pou nou viv, ou wè sa m di w nou n ap tchip, ou menm si w wè w pa ka tchip konsa frè, se pa nou menm frè. Se pa nou menm baz. Nou menm se may nou nou mete baz, se gran may nou mete baz. Nou fè sèvèl nou travay menn. Ou wè sa m di w? Nou fè sèvèl nou travay menn pou nou travay e pou nou gen ti kòb nou tou menn pou nou fonksyone baz. Nan fason pou nou dwe fonksyone a baz. Ou wè sa m di w Mepri? Ou menm si w pa ka fonksyone konsa, e pa nou menm baz. Se pa nou menm pou panse ke w ap vin fè ti kaka w, ou panse w ap vin atake, ou panse w ap tchwe sòlda. E pa vre Mepri. E pa vre. Ou p ap vin Savyen la pou tounen. E menm si, wè nou nan nenpòt goumen e ou ta ye Mepri, ou ta nan goumen an baz. Ou ta eseye site non sèlman nan pwent kote ou ye a. Ou wè jou sa a baz, ou wè jou sa a pou tounen, humm, gen lè zèl w ap pouse baz. E ou pa ka pouse zèl. Ou pa ka pouse zèl devan nou. Ay nou menm nou gentan, wè tou pandan nou wè w la, e nou tou kouvri w baz. Pou n al pran w baz. Tou vivan zanmi m nan, tou vivan. Pou nou pran w, pou nou vin Savyen avè w, pou nou vin jije w, pou tout ti pèp ou wè w t ap bay presyon, ki te eseye pati, kite zòn. Wè ou menm ankò k ap vin koupe zòrèy ou. Ou menm ankò k ap di, ya, wè, sa ap di ban m pran zòrèy la, sa ap di ban m pran zòtèy la, Mepri. Ay tou vivan n ap pran w baz. Pa gen pwoblèm. Nou tèt frèt. Lame Gran Grif la poze tèt frèt. Tèt frèt nou poze, nou trankil nou. Sèlman nou konnen n ap tann goumen. N ap tann goumen an pou vin goumen Mepri. Pou vin goumen, angiz pandan tout di w ap goumen pou pèp, kounye a ti pèp la jwenn ti dlo a dèyè a. Ti pèp la jwenn ti dlo a dèyè a pou l fonksyone nan yon fason pou l ka viv, pou l ka fè ti jaden l. Lè w vin pale a prezidan Odma, jis ou wè nou pa koupe l, kounye a w anonse nou goumen, enben ba yo. E nou mwen, m lage mesaj sa, e tout moun ap tande, tout moun ap tande nou an deja, li pa lòt ke Dread Mackenzie. Wè sa m di w, li pa lòt ke Dread Mackenzie ki lage mesaj sa. M panse ke men an men, e l ap rive nan zòrèy, l ap rive nan zòrèy pèp dèyè Jan Deni, pèp anba Preval, Bayè Leyon, Moje, ay tout moun sa yo te, zòn sa yo te plen moun. Moun sa yo, lè yo te nan zòn nan sekirite nou t ap ba yo mepri. Nou, m redi w sa sou menm mesaj la ankò, moun sa yo lè yo te nan zòn nan, sekirite nou t ap ba yo. Men pa gen pwoblèm, nou menm Gran Grif la, nou disponib pou goumen w nan mepri. Nou disponib pou, e n ap tann ou nan goumen an tou. E n ap ret tann ou tèt frèt, e a nenpòt lè ou vle atake a, ou mèt atake mepri. E sa sèlman m t ap di, e m panse ke tout moun ap tande mesaj la. E m panse moun k ap tande mesaj la, e y ap eseye konprann li tou. Y ap wè reyalite a, y ap wè reyalite a e verite a e ki bò l ye. E m panse, m di nou tout mèsi pou tout moun ki pral tande mesaj la. Tout moun ki pral tande mesaj la, mwen remèsye nou tout. E m panse ke gen lòt toujou k ap vini. N ap ret tann misye. Jan nou te lage yo nan grangou deja nou p ap lage yo ankò. Paske nou wè ke tout sa. Gouvènman sa, pouvwa sa, pouvwa phtk a, se yon pouvwa fédérateur des gangs armés. Nou di se yon pouvwa, se yon fédérateur des gangs armés. Tout gang yo dezòmè yo sanse senkwonize pou yo kapab egzekite les œuvres basses de ce gouvernement. E kounye a yo itilize entimidasyon, tankou minis lajistis la t ap fè li, pou kapab entimide moun. Epi, yo menm yo ap aji sou teren an. Lè nou pran, pa egzanp, daprè yon Le Moniteur ki soti an dat di 7 janvye 2020, ki montre nou yon sosyete, yon faktori ki gen yon pèsòn ki lye a Palè Nasyonal, chèf Palè Nasyonal e ki gen sè li, se li menm ki direktris faktori sa pou kapab fabrike de minisyon e de tout kalib, de tout kalib. Sa vle di yo pa menm bezwen voye achte l laba ankò, yo gen kapasite pou yo kapab pwodui li nan peyi a, fè li nan faktori pa bò isit. Oubyen rasanble yo. Ò, kiyès moun ki genyen, ki enstitisyon ki genyen prerogativ sa? Se lame Dayiti ke konstitisyon an bay prerogativ sa atravè atik 268.3 nan konstitisyon an. Ebyen, pouvwa Jovenel Moïse la, kisa nou konstate? Li genyen sa k rele la prolifération des gangs armés. Dezòmè, gangs armés yo, yo pa sèlman nan zanviwon kapital la, nan tout vil pwovens yo. Ou pa ka leve pou travèse depatman Latibonit la konsa. Ou pa ka leve pou travèse depatman Nip konsa. Apa ou fin kite Matisan. Men, an menm tan tou, se pa sèlman nan depatman yo, istwa gang nan li pran menm mòn yo tou. E dayè, se te nan semèn nan, nan kòmansman semèn nan, nou ta asiste, se yon pouvwa ki tèlman livre li nan abi, yo ensandye yon katye an antye, m ta di Okap, katye Chada 2. M pa konn si nou okouran de sa. Katye Chada. E nou konstate tou se yon gouvènman ki, lè nou di li fonksyone de mèch avèk gang zame yo, nou konstate te gen yon minis ki t ap fè, ki t ap voye monte nan yon konferans de près, epi pandan l ap voye monte a gen yon chèf de gang ki reyini nan yon lòt kote paralèlman ki ap bay yon konferans tou, ki ap mete yon òganizasyon pou federe les gangs armés pou rann yo pi efikas. Donk, apa de tout gaf administrativ, gaf finansye ke gouvènman sa a li komèt, kounye a li rantre nan des actes terroristes, kote ke l ap federe des gangs armés pou kapab pi efikas pou mache asasine moun pi plis, pi fasil nan peyi a. Se sa n ap pale de li la jodi a la. Donk, kisa ki pou fèt pou nou sòti nan sitiyasyon sa la a? M pa bezwen retounen sou kesyon movèz jesyon ke gouvènman sa a fè de Covid 19 la, kote ke nou asiste yo sinik, non sèlman yo pran yon pakèt lajan yo envesti sou pretèks pou yo te jere kriz kowonaviris la, ebyen, nan vil pwovens yo sitou, menm materyèl ki pi minim nan, m ta ka di pa egzanp yon gan pou yo kapab fè prelèvman sou yon pasyan, ebyen pa genyen posibilite pou bagay sa a te rive fèt, si se pa pasyan an ki kontribye pou l fèt. Pandan ke gen yon pakèt kòb ki sòti nan ministè dè finans oubyen ki sòti nan kès leta a, sòti 20 mas pou rive 29 me. Donk, nou t ap pale kòman pouvwa sa se yon pouvwa ki anomi, se yon pouvwa de vagabondaj, yon tèworis deta, lajistis bani nan peyi a. Yon dekrè sòti nan dat 21 me 2020 an, ki mande pou 5 moun pa reyini ansanm. Non sèlman yo imoral, i gon kesyon de kat dèmalòg ki ap prepare, se 500 moun, se 1000 moun ki reyini nan espas la. Sa pa di yo anyen, se kòmsi yo li odesi de la lwa, yo gen dwa fè sa yo vle. Men osi, se yon dekrè nou ta kapab di ki selera. Li selera dan le sans ke, premyèman, li bani kesyon de tribinal nan peyi a, paske lè w di se 5 moun ki ka reyini, ò yon tribinal de senp polis lè l ap reyini, pou pi piti l bezwen 7 moun pou l reyini. Donk yo fèmen tribinal la, yo pa bezwen tribinal, efektivman vre yo pa bezwen tribinal. Si nou bezwen konstate kòman gouvènman sa a bani kesyon lajistis nan peyi a, desann nan palèdjistis la anba a pou nou wè koze. Depi anviwon mwa out 2019, depi mwa out, depi fen out 2019, mwen menm antank avoka, m pa janm desann nan palèdjistis Pòtoprens la. Poukisa? Paske si ou bezwen kote ki gen yon espas densekirite, kote gang fè sa yo vle, menm tire grefye k ap antre devan espas la, menm depouye avoka ki ap rantre nan lespas la, e ou gen dwa anndan kan konsa, ou fèmen anndan avèk yon rapli bal, ou pa konn kilè w ap sòti, etsetera. Donk, tout sa yo, se bagay ki montre ke pouvwa a pa bezwen lajistis nan peyi a. Pandan n ap pale la a, tout tribino yo nan peyi a fèmen. Paske jij yo an grèv. Menm lè strik minimòm ke jij yo bezwen pou yo fonksyone, yo pa ka jwenn pou yo fonksyone. Paske swadizan bidjè sa yo mete deyò a, mwen kwè se 0.8 yo alwe a ministè lajistis. Pandan ke genyen yon minis jistis swadizan ki ap fè chantaj, ki ap fè ak entimidasyon sou lòt sitwayen nan peyi a. Nou te wè kòman l t ap bay cho sou Channmas la lafwa dènyè. Se yon minis ki monte pou vin bay cho epi pou fè ak dentimidasyon. Donk, se la peyi a rive. Nou asiste, n ap asiste a sa nou ta kapab rele yon eta tèworis. Vrè mo a yo renmen itilize a. Yon eta federatè dè gangs armés. Donk, si sitwayen yo pa leve pye yo, yo pa di dènye mo a avèk rejim phtk a, se fwanchman, yon jou, ki lè l ye la, li prèske midi, yon jou, l ap lè konsa n ap bezwen soti nan lari a, nou p ap ka soti nan lari a. Paske gang zame yo, lè yo soti nan lari a, se pa, e pa flè yo pote pou moun lè yo soti nan lari a. E kounye a la yo gen apwi ke minis la e ke pouvwa a ba yo. Non sèlman yo gen apwi ke pouvwa a ba yo, men an menm tan tou, nou te tande kèlke pa direktè jeneral lapolis la, men yon lòt bagay ankò, direktè lapolis la ki te pito ape choute sou moun ki nan lapolis menm jan avèk li. M te poze kesyon lòt jou, m te mande ki kote misye soti pou l vin direktè lapolis la, yo di m misye se yon moun ki sòti nan baz polis la pou l rive kote l ye la. Ebyen li pa t bay kenn, m ta kapab di imaj ki reprezante chèf lapolis la. Ni nan posti li, ni nan lekti li t ap fè, etsetera, li pa gen anyen ki te sanble ak chèf lapolis la. Donk, se nan sitiyasyon sa a ke nou ye la a, si tout fòs pwogresis yo pa mete tèt yo ansanm, pa konstitiye yon inite pou nou ranvèse sa ki la a, e sèt fwa si pou nou ranplase l pa yon bagay serye, ebyen, avni pitit nou, avni pitit pitit nou la pral sonb nan peyi sa a. M pa vle yon pwofèt de malè. Mèsi bokou. Oubyen mande envitasyon, envite jounalis yo, li pa konvoke yo, li envite yo, pou nou vin patisipe nan ti bat bouch sa a, paske nou rele bat bouch sa a yon sòm de konsiderasyon jeneral sur l'état de la République. Paske la République gen anpil ekspresyon, gen anpil siy de trè gran malèz. Genyen nan yo, nou pa responsab yo, li pa nou pa non plis pwovoke yo, men nou kanmenm gen obligasyon pou nou afwonte yo, pou nou rezoud yo. E genyen nan yo, se nou k responsab yo. E la Repiblik jodi a, li genyen anfas li, e plizyè, jan m di a, plizyè gwo dosye. Premye an, se dosye kowonaviris la. Dezyèm nan, se yon dosye ki la depi toujou, depi ke la Repiblik è Repiblik, se sitiyasyon ekonomik nou. Twazyèm nan, gen youn ki egalman te toujou la, men sof ke sèjousi, oubyen sè 10 dènyè zane, li pran yon pwofil veritableman katastwofik, m vle pale de sitiyasyon sosyal la. E an dènye lye, gen yon eleman de la sitiyasyon politik, ki se echeyans k ap al vini nan mwa k ap vini yo, ki se echeyans politik yo. E, donk, sou bagay sa yo, trè rapidman, m pral kòmanse pa kowona, men, jan kamarad la te di m rezime, m p ap rezime, men m ap pale un peu mwens. E, nou panse ke kowona, li reprezante an Ayiti yon konsè denpwovizasyon. Se tout yon sòm denpwovizasyon, ke w moun vle, ke w pa vle, nou pral twouve sa. Pa egzanp, dè le depa, desizyon premyè la, ki se jesyon epidemi an. Kouman Leta ki gen responsabilite sèvis piblik devan yon epidemi, nou pa pale de yon kriz ki gen nan yon lopital, nou remake ke nan yon lopital genyen yon to de mò, yon to denfeksyon nan lopital Sentantwàn pa egzanp, oubyen gen yon to denfeksyon nan lopital Jistinyen, lè sa w ta ka di yon ONG siveye, fè yon etid pou ou, eksetera, oubyen yon firm de konsiltasyon. La n ap pale de yon epidemi, se yon bagay ki konsène le teritwa dan sa totalite, ki konsène les 11 millions d'habitants, epi pou w rele yon ONG ou di l jere l pou ou, se la, se liresponsabilite fèt òm. Se la marque menm de liresponsabilite. Donk, kèlkeswa, endepandaman de konpetans, li pa p mete ni an dout ni konpetans, ni bòn fwa, ni disponibilite, ni mwayen finansye ONG sa yo dwa genyen. Une chose est claire, yon epidemi, Leta gen responsabilite pa l ladan li. E responsabilite l, se fè jesyon li. Se pa ankenn ONG. Sa a se premye bagay la. Donk, dezyèmman, toujou dans la question de la prévisibilité, e lè pa gen previzibilite, li bay nesans a 3 bagay, koripsyon, enpwovizasyon, avèk, kouman ankò a? Donk, enpreparasyon. Donk, ki sa k pase? On moun parèt nan yon epidemi, on moun parèt nan yon epidemi, E depi an desanm epidemi egziste. An janvye, OMS di ke l ap yon pandemi. Kèlkeswa moun ki gen yon responsabilite peyi, ou kòmanse òganize w. Ou òganize w pou fè fas a sa. Kite m ba nou yon egzanp. Vyetnam gen fwontyè komin avèk Lachin. Sètadi ke li anba bab dyab la. Lè m di dyab la, yon fason de pale, Lachin pa dyab. M vle di li anba bab sous epidemi an. E poutan, mesye, Vyetnam gen 97 milyon dabitan. Li anfas Lachin. Vyetnam se 300 moun, 380 ka sèlman wi li genyen. 380 ka pou 97 milyon moun. E m toujou poze, m toujou bay afimasyon sa a sou fòm de kesyon retorik, paske se yon bagay ki tèlman enòm, se yon bagay ki tèlman ekstraòdinè. Vyetnam gen zewo mò pou 97 milyon moun. Zewo mò. Jiskaprezan, pa gen yon grenn moun ki mouri o Vyetnam. Enben, se yon grenn bagay ki fè sa. Se previzibilite. Se previzibilite. Lè, an fevriye, sitwayen ameriken t ap tonbe kankou grenn mouch, ann Ayiti, nou te dwe, olye te pran 18 milyon dola sa a, voye raketè al achte bagay, al fè 5 milyon dola pwofi sou li, nou te kapab achte mask, achte yon bann bagay pou sitwayen ayisyen. E sa denontre yon bagay, li denontre yon mepri pou le sitwayen ayisyen. Nou se yo pa konsène pa sitwayen ayisyen. Dayè, mo sitwayen ayisyen ke m ap itilize a, e se mo m toujou itilize. Depi m piti se mo m toujou itilize pou make le fèt ke gen yon bagay ki rele sitwayen ayisyen. Menm jan w tande tout lajounen nan tout bagay nan Ozetazini, ki ba moun di w, je suis, m se sitwayen ameriken, I am a citizen. Nou se yon mepri pou sitwayen ayisyen. Paske yo te kapab fè yon meyè meyè jesyon, yon meyè previzyon. Ki lòt bagay ankò? Menm nan jesyon de lepidemi pwòpreman di, nou, il semblerait ke jesyon epidemi an redwi a rezilta. Se kòmsi m ta nan yon lopital, egzanp lè m lopital jeneral, Mwen gen yon nonb de kriz tansyon, mwen avèk rezidan yo n ap jere kriz tansyon. Se kòmsi se sa k ap fèt. Alò ke dan le kad epidemi, gen yon responsabilite de sante piblik ki se swaye epidemi an tou wi. Se pa swaye malad sèlman non. Fò w swaye epidemi an, fò w geri epidemi an. Sela ve di kwa? Fò w chanje konpòteman epidemi an. Se ou k pou chanje l epidemi an. M tande yon teknisyen ki pran radyo ki di ke nou atenn pik la. M bezwen konnen kisa nou fè pou nou atenn pik la, ou petèt ki kapab itil demen pou yon lòt epidemi, pou yo konnen kisa nou te fè pou chanje koub la. E ki petèt pou lòt kominote imèn tou, petèt Lèzetazini gen dwa byen aprann nan men nou pou kisa nou fè pou osi vit nou chanje konpòteman koub la. Piske Lèzetazini fè lontan l ap soufri yon koub k ap monte, k ap monte, k ap monte. Nou te gen dwa reprezante yon egzanp. Brèf, se yon fason pou m di ke m pa sanble ke mwen pèsiyade ke il n'y a pas eu une tentative de guérir l'épidémie. On a guéri des individus, oubyen on essaye de guérir des individus, ce qui n'est pas le cas pour une épidémie. Sitiyasyon sosyal la, Mèt Jean sot di li de maniè extrêmement imagée, nous sommes en présence d'un gouvernement qui est devenu, pardon, l'organisme fédérateur des gangs armés. Puisque genyen yon gwoup ki rele G9, yo fè gwoup yo, yo di ke se yo kanpe anfas opozisyon. Bon, ce qui veut dire que, messieurs les journalistes, nou jwèt pou nou, nou gen responsabilite pou nou pale, se pa Mwen menm antan k aktè politik ki sèlman k ap Mesye yo di ke yo fè gwoup G9 yo pou yo kanpe anfas opozisyon. Donk, si yo kanpe anfas opozisyon an, se ke yo kanpe bò kot gouvènman. E si yo kanpe bò kot gouvènman an, m sipoze ke il y a des raisons pour cela. E sa, sitiyasyon sosyal sa, li anjandre yon klima sosyal d'extrême fragilité, d'extrême vulnérabilité. Pèsonn pa konn kisa yo ka fè. Jodi a gen plis de 1 milyon de sitwayen ayisyen ki pa gen libète de deplasman. Paske gen yon bann moun, yo pa ka di ke lè yo soti Okay, lè yo soti Jakmèl, lè yo soti Leyogàn, a ki lè oubyen èske y ap rive Pòtoprens. Yo pa konnen. Sa, se yon trè fò limitasyon e sesi se yon gwo, gwo, gwo atent a klima sosyal la. Donk, n ap viv yon klima sosyal ki ekstrèmeman febril e li tradui egalman pa la prezans dans ce que nou te konn rele le la tranquillité de nos campagnes. Jodi a, m kwè pa gen yon kwen de nos campagnes ki pa vin tounen yon fyèf de gwoup ame. Nou pase nan Nip, nou al nan Sid, nou al nan Nò, nan Latibonit menm se pa pale, nan Lwès menm ankò plis, e nan Lwès la kounye a, nou, Mèt Jan sot pale de federasyon dè gang. Donk, nou wè se yon klima sosyal ki pa pwopis pou anyen de pwodiktif. Lè m di pwodiktif la, lè m di pwodiktif la, m p ap pale sèlman pwodiktif an tèm ekonomik, m ap pale pwodiktif osi an tèm sosyal e an tèm politik. Piga yon moun vin di m ke l ap prepare eleksyon pou depite Kwadèboukè nan klima ke nou konnen la a jodi a. Se poutèt sa nou konnen ke, e poutèt sa n ap di, nou menm, nan Altènativ Sosyalis, sa a fò l rezoud. E fòk se kanmenm yon gouvènman ki genyen otorite moral pou rezoud. Donk, sitiyasyon sa a se sitiyasyon sosyal la. Sitiyasyon ekonomik la, nou konnen ki sa goud la ye jodi a. M te di toutalè a pou lòt gwoup jounalis la, yon moun ki t ap touche 20 mil goud. an jen ane pase, li t ap touche anviwon 300 dola ameriken. Jodi a, yon moun ap touche 20 000 goud, l ap touche 150 dola ameriken. Non, li mwens. Mwen fèk fè li, e lè ou dwe kalkile l ou menm a 110. Non, lè w al labank se a 115 y ap ba li. Donk, se sitiyasyon sa a. E menm anplwaye sa a, ke se swa yon anplwaye prive nan laprès oubyen yon anplwaye piblik, pwofesè lekòl, ebyen moun sa a, li genyen pou li e pou l achte manje. E nou konnen ke plis de 70 pousan de sa nou manje sot lòt bò. Ce qui veut dire que kapasite de achte manje moun sa a, li diminye de 50 pousan.